Esperans ki koupe tèt pitit li, li se papa 8 pitit daprè sa li rakonte CG a. Gen 2 ladan yo ki gentan mouri nan koze gang Pòtoprens. Pami yo, gen Jonel Esperance ak Mickenson Esperance yo te boule yo Matisan. Daprè sa papa a konfime, Onès Esperance ki se sa li touye a, depi lè l rive nan zòn nan, se zafè moun l ap vòlè e li menm fè kwè ke misye te nan gang Pòtoprens. E pitit la menm te pwomèt papa a ke l ap touye l si l kontinye jennen l. Enben medam mesye, ban m kite nou tande CG a ki t ap entèwoje prezime asasen yo. Rele m Jean Philippe Espérance. Jean Philippe? Jean Philippe Espérance, bon non m, vye non m se Joly. Joly. E gen enfòmasyon m genyen ou te gen 2 pitit ou ki te mouri nan gang Pòtoprens. Wi. Èske se vre? Wi. Men, ti gason sa a ki te mouri dènyeman la a, depi lè l fin mouri m ap mennen ankèt paske yo t al lage l bò ravin. Wi. Men, m t ap chèche w m potko ka arete w. Men yo vle fè m konprann ke se ou k touye l. Èske se vre? Wi, men m touye l. Wi, li fè twòp. Ou menm ki touye l? Wi, li fè twòp. Men yo di li te nan gang Pòtoprens, èske e vre? Wi, gade, nonm sa a nan gang Pòtoprens. Si te e Matisan wi. Matisan te nan gang nan? E Matisan te ye wi ak frè a yo. Li te nan gang Pòtoprens? Wi. Men èske sèl ou k touye? Paske gen lòt moun yo di m ki te avè w. Mesye sa k bò kote m lan yo di m li te avè w, te ba l 10 000 dola. Ou pa vle dakò sa? Non, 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 komisè. Non, non. Gade, ou wè mwen menm m pa nan sa m. Gade m mèt mouri la a aswè a. Èske sèl ou menm ka touye misye? Sèl grenn mwen menm ki fè l. Sèl grenn mwen menm. Yo, daprè sa m wè w ekri la, kòm jij de pè a ekri, li di, kote ke w moutre misye te pwomèt pou l te touye w. Wi, wi, wi. Li te pwomèt pou l touye w. Oh, oh, tande. Gade m di w si moun Lizèma kote m ap viv la, yo te vin vle delibere m, yo te vin delibere m depi avanyè kote yo arete m nan, yo al fè nèg sa lakay li, daprè pou sa nèg sa ap fè m pase. Paske kòmsi, e kòmsi se yon delibere w delibere lè w touye misye a? M delibere wi. M delibere. M delibere yon bò. Men m konnen la, m fin nan cho wi. Poukisa w pa t rele leta ou te fè leta arete l pito olye ou te touye l? A men m pale w e jan yo rele m an e gade m ap di sa li di konsa nèg la Joly si w fè arete nèg la ou mete l nan prizon nèg la poko vin nan diplòm fin gen aj sifizaman e se mwen k pral peye konsekans se mwen k pou tire l se mwen k pral tire l. Si l ta lage l ap touye w aprè? Mwen menm sa di m konsa, papa. Li pa rele m papa non, li rele m pay pwa. E, èske w te konn wè l a zam? Nèg la? Gade, lè nèg la lè l vini sot Pòtoprens, m pa ka wè l non. Gade, si m anba isi, m pa ba si l ye. Men èske yo di m li te konn gen zam? Èske l te konn wè l a zam sou li? Ou pa konnen? M pa konn, m pa li nan sa, m pa konn wè l avè l. Ok. Men Matisan l t ap viv, Matisan. Li te nan gang Matisan. Wi, ak ni frè yo. Ak frè yo. Men 2 frè yo gentan mouri deja. Yo gentan mouri deja. A men misye menm, se 3 jou la. 3 jou Pòtoprens. 3 jou la, 3 jou Pòtoprens. Depi wè l kraze medam yo anlè a, li vini. Men vini, vini, li vini ak ti bout kanson anwo, nou pa ka wè anyen. Lajan li sere anba bannann pou jwe kat. Pou jwe kat. Men e sèl ou fè aksyon an? Mwen menm, mwen menm. E kon, mwen. Men, mwen e a manchèt ou te koupe. Mwen kòmsi. A men ak manchèt. Men yo di li t ap veye w pou touye w tou. Oh, tande, tande, gade, gen de bagay moun nan fè, di. Alò, pitit la pa ka pitit mwen, moun nan rayi l. E mwen k fè l. Si pitit la te konn vòlò men li sa m genyen li pa te pran pa nou gade granmoun menm ki rete konsa depi yo kenbe l nan kay bon m mèt vann mezi byen m yo pap touye l yo pap touye l ou konprann yo ap yo ap pran l kòmsi mwen pou m vann byen pou al peye yo pou m al peye si yo te touye l anndan kay moun m ta kontan konprann m ta kontan men yo pap touye l konprann petèt pòtoprens yo te ka touye l petèt vwala kòm gen 2 k mouri deja pòtoprens men kisa w mande pou lajistis fè pou ou? Mwen menm? A men sa pou lajistis fè pou mwen? Lajistis tande kote m pale. Alò, lajistis menm, se yo k konnen sa yo ka fè avè m, mwen m pa ka di yo men kòman pou yo fè. Alò yo wè kòman m pale. Sa vle di tout lòt non moun yo ta vin site lan bagay la pa ladan l. Menm lè gen lòt moun, mesye sa k bò kote w la di m ou ba l, li te ladan l, ou ba l 10 000 dola, paske lè yo ta jete sak la, misye te nan zòn nan. Non, m pa konn sa yo. Misye pa, misye pa, bon men frè m nan yè te nan jijman avè m. Frè a evite al sere m yon kote, bagay. Bon, èske m ta di konsa e frè a akolad avè m? Mwen pou m ta di, nèg sa yo wè m wè l pase gen defwa lè m fè 3 jou anba. E yo wè m wè l pase m pa konn èt anyen. Sa vle di pa gen lòt moun ki ta fè sèl ou aksyon an? Ditou, ditou, ditou. Kisa w mande lajistis fè pou ou? Mwen menm, enben sa pou lajistis fè pou mwen, lajistis Yo konnen sa pou yo fè avè m. Si yo ka pase men pran m, yo a pase men pran m. Sa vann ni wi. Ou di misye kòman misye te rele ankò? Onès? Onès Esperans. Onès Esperans. Men pitit ou? Pitit mwen li. Pitit ou avèk madanm ou? Wi. Ou te fè 8 pitit? 8 pitit. Ou gen 2 deja ki mouri nan gang Pòtoprens? Wi, nan vòlè. Nan vòlè Pòtoprens? Nan vòlè, nan vòlè. Gade pi gran e boule yo boule l. Pi gran, li te rele, e li ki rele Jonel Esperans lan? E boule yo boule l. E li menm ki te fin lekòl la? Wi. Jonel Esperans, wi. Wi. Dezyèm nan ki rele Nickenson Esperans. Li menm menm, li menm menm, yo touye l, yo oblije fè antèman l li menm. Yo te oblije fè antèman l. Yo fè antèman l. Men Jonel la e boule yo te boule l. Boule, boule, boule. Sa vle di ou peye lekòl pou yo, yo annik al Pòtoprens, tout al antre nan gang. E lepè a kòman li rele? E ou menm kòman ou rele ankò? Joli. Joli. Ah, vye non m, Non. bon non m, Philium Espérance. Philium Espérance, alyas Joli. Wi. N ap salye tout zanmi entènot yo ki ap swiv nou sou Wòch Bato TV. Pa bliye jodi a se mèkredi 13 me 2026, kote ke nou te prezan anndan jiridiksyon Koto, nou ansanm avèk komisè Kensley Benjamin ki te mennen yon operasyon dimanch ki te 10 me ki sot pase a, kote ke li depoze lapat sou Jean Philirome Espérance ki gen ti sounon li Joli, ki arive koupe tèt pwòp pitit li Onès Espérance jou jedi 7 me ki sot pase a, nan komin Zangle. Yon konminezon ki pa t piti daprè enfòmasyon ke CGA jwenn, James Louis se youn nan akize nan dosye a, ta sanble li resevwa 10,000 dola nan men papa defen an nan kad operasyon sila a, komisè a te oblije tou kenbe James Louis ak Jean Philirome alyas Joly ki se papa defen an. Enben medam mesye koze a plis ke sa nou panse a. Jean Philirome.